Vwala, mwen salye tout moun nèt. E videyo sa m fè l pou nou, espesyalman pou moun k ap peye package oubyen k ap fè gift, k ap kreye gift code, k ap peye gift code pou yon moun, e li kapab fè moun nan kado l oubyen li kapab touche l kòb la nan men moun nan pou whatever fason an. Ok. E gift code sa m pral kreye l pou yon zanmi m Chili, k ap viv Chili. E nou menm tou, lè nou kòmanse ap fè gwo kòb nan sistèm nan tou, nou kapab itilize kòb ki sou account nou an, ou konprann, pou nou retire ladann pa gift code. Avèk gift code la, ou voye l ba moun nan, moun nan ap achte package li avèk li. Pa gen pwoblèm. N ap kòmanse, m prale nan kont. M klike sou kont, epi yo ban m mwayen pou m fè retrè yo. Pa bliye, m ka fè retrè pa Bitcoin, m ka fè retrè pa bank, m ka fè retrè pa kòd kado. M ap itilize kòd kado a. E li ka ki gift code la. M klike sou li. Vwala. Yo di m konsa, si se pou package, men liy nan. Si se pou upgrade, upgrade la oubyen mizajou, si moun nan te gen package ba, li ta renmen, mwen, si m gen package ba, m ta renmen vin package lò, m ap fè mizajou. Y ap di mizajou sou kisa? M ap chwazi youn nan sa yo pou m fè mizajou a. Pa egzanp, m ka klike sou mizajou a. Ba ou kounye a l di m mizajou a e konsa l fèt. Wè li? Mizajou sou blan, ou konprann? Kòmsi m ap deplase klas mwen, m pral nan lòt klas. Pa bliye lè w gen yon package ki pi wo, ou fè plis kòb, ou jwenn plis bonis. Ou jwenn plis bonis. Bonis yo pi gra. Pa gen pwoblèm. M ap, kòm se pa upgrade, m ap upgrade pou tèt mwen. Ou konprann, kòmsi pou m itilize kòb ki sou account mwen pou m upgrade, se yon package, se yon retrè m ap fè. M ale sou package la, m sou package deja. Ou konprann sa m di w la? Kounye a la, m ap prale sou, m ap chwazi package la. Ok, m ap chwazi package mwen an, m ap seleksyone l. Ba ou, m seleksyone l la. Ok, m seleksyone package mwen an. M seleksyone package mwen an. Ou konprann? M ap fè submit la code, ok? Submit la code. Depi m fin fè submit la la, gift code mwen kreye. Ok? Wè li di m pa ki mwayen m ap peye. M di sou account mwen m ap peye. Wè li sou account mwen. Peye avèk mon account. Men sa se kantite kòb m gen sou account mwen an. M ap, li tou sou li, li tou kòche sou li. Si e Bitcoin m genyen, la m ap kòche sou Bitcoin la. Mwen m ap kòche sou peye pa kont mwen an. Wè li, m fè acheter maintenant. Wè li, kòd mwen gentan, m gentan fin fè l la. Wè li, yo di m, kòd kado sètifye. Ou konprann? Sètifika kado acheté. Wè m di, wè li, account mwen gentan tonbe la. Men gift code la. Yo ba w, y ap ba w dat la. Jodi a e 4 me. Jodi a e 3 me, men pou yo menm li 4. Pou Code One, ay Code One ou konn se an Ewòp li ye. Li gentan nan demen maten la, se 4 li ye pou yo. Ou konprann, men lè a, li fèt a 2 zè di maten la, m kwè. 2 zè di maten. Ok? Kounye a la mwen menm si m ap voye kòd kado a ba yon moun, ou konprann, m ap kopye l talè, anvan m kopye l, m ap montre w sa m te gentan fè deja yo. Sa m te gentan fè sa deja, ou di m, kòd kado anvwaye, sa di sa m te gentan pran l deja. Wè premye a di, kòd kado initilize, kòmsi li poko itilize. Ou konprann? Sa, kòd kado anvwaye. Ou konprann sa m di w la? Sa kòmsi sa gentan itilize deja. Kòd kado itilize. Sa itilize lontan, lontan sa, sa gentan itilize. M kwè sa, se premye kòd kado te bay 29 la. Wè dat la? 29 la. M te fè youn yè, ban m wè si èske m te fè yon kòd kado yè. Ya, m kwè m fè yon kòd kado yè. Ou konprann? Li itilize deja, wè li? Wè li? Kòd kado itilize deja. Wè li? Li itilize deja. E de kòd kado m gentan fè deja. Sa k poko itilize a la, se li yo voye ban mwen la. Men li. Se li yo voye ban mwen la. Ou konprann? Yo voye kòd kado a ban mwen, li parèt la. Èske ou konprann? Kounye a m ap kopye l kounye a. Èske ou konprann? M ap kopye kòd la. Egzakteman men kòd la. Wè li? Kòd la se sa li ye. M ap kite menm sou li. M ap kite menm sou li. E talè wi. Wè li? M ka mete menm sou sa a tou. Pou m kopye l. Ok. Talè, nèt mwen yon ti jan ap bay ti pwoblèm, talè. Talè. Si m vle tou, m ka cancel, m ka cancel, m ka cancel li tou. Kòd kado, m ka cancel li tou. De kòd kado. Ok, m gentan peye l deja. Ok, m pral jwenn li anba ankò, m pral gade l ankò. Pou m kopye kòd la. Ok, m kopye kòd la la, li kopye. M kopye l la. Èske nou konprann? M kopye l la. Pa gen pwoblèm. Kounye a m pral gad sou account, m ap fè yon ti back. M ka fè back la. M ap fè back, ok. Ok. Pou m wè, kont mwen pral diminye, wè li? Kont mwen diminye. Ok, kont mwen diminye kounye a la. Èske nou konprann? Kont mwen diminye, men se yon fiyèl mwen, se yon pitit pitit mwen ki pral afilye la, ki pral mete yon moun la, ok? Depi mwen fin mete moun sa la, li peye package la, m ba li l, w ap wè m sikle. M ap sikle, w ap wè kòb sa vin plis la. Ou konprann? L ap vin plis talè, l ap pran ti tan ankò. Pa gen pwoblèm. M pral voye package la ba moun nan, wè li. M pral voye package la ba moun nan, ase m gentan kopye l, li m gentan kopye l deja. M kopye l, kounye a m pral sou WhatsApp. M pral sou non moun nan. Non moun nan, kiyès ki non moun nan ankò la? Ok, men misye. Ok, m kite menm sou tèks, sou kote pou m ekri a, m lage l, ba w, ba w, epi men kòd la. Ok, kounye a m mèt koupe videyo a la, moun nan ap jwenn kòd li. Èske m ap fè moun nan pran kòd la li menm pou l al nan achte package la kounye a? Li pral klike sou account li an, nan achte package. Ou konprann? Li pral klike sou account li an. Lè l klike sou account li an, m kwè se la l ap jwenn yon bagay k ap make. L ap jwenn yon bagay k ap make passer au blanc. L ap klike sou passer au blanc, menm jan avèk sa a tou ki mizajou a. Ou konprann sa m di w la? L ap ba l, y ap ba l lis package yo. L ap chwazi lis package yo pou l achte yo. Èske pou l, l ap mete moyen de paiement, kòd kado, epi l ap klike sou kòd kado a, epi l ap deja kopye l, sa m te voye ba li a. Lè l fin kopye l, epi la tou, l ap tou mete kòd lan, epi peze soumettre 2 fwa, epi kòd kado l achte. Sa se kantite moun ki enskri apre m nan mouvman la. Ou konprann? Kantite moun ki enskri apre m, les membres rejoignent après vous. Se moun ki enskri apre m. Depi an janvye m enskri, m gentan gen 3 milyon konbyen mil moun ki enskri apre m, mezanmi. Nou menm sa n ap tann antanke Ayisyen pou nou antre nan mouvman? Pifò 3 milyon moun sa yo pa Ayisyen yo ye non. Se etranje yo ye. Etranje yo ye. Apèn yon 50 mil Ayisyen nou ka gen. Petèt se 50 mil. Sa se kantite kòb m ap touche chak semèn. Ok. Pa gen pwoblèm. Vwayaj kwazè k pral fèt la, k ap fèt an mwa desanm nan, m a 40% chans pou m patisipe ladan l. Tout tan m ap mete moun, ti bagay sa ap plen. Fòk mwen direktè on etwal. Y ap vin dèyè m lakay mwen la pou m al nan vwayaj kwazè. M al moute bato, papa. Tèt chaje. Kote m te chanje lavi m vre. Bondye k konnen. Pa gen pwoblèm zanmi m voye tout bagay ba ou.